Antouka, lavi bèl, hein? Yeah. It's nice. Oh oh, pa men sou sa yon. Wi, wi, wi. Wi, wi, pa fè l konsa, just bwè. Ale nèt, ale. Bwè, bwè, bwè. Wi, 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 wi. Li pa ka fè, ale. Wi, wi, wi. Li pa ka, eh. Mezanmi. Oh. Oh! Kite chalè a. Pito m al anba l avè l. Non. Ban m al anba l. Ah? Ban m al jwenn ou. Mana, rete trankil non. Sa l ye pou ou? Hein? Sa l ye pou ou? Sa G-Max ye pou ou? Sa l ye pou mwen? Mwen se Granny. Woo! Salut tout moun! Se Kira, byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog. Men avan mwen kòmanse videyo a, mwen vle di nou mèsi kòm toujou a tout moun ki abòne sou chanèl la. Mwen gon lanmou Kira pou nou, e pou sa k poko abòne yo, mwen espere videyo sa ke ou pral gade a se rezon ki fè ou vin abòne, e sa ki la deja yo, mwen espere toujou pote bèl videyo pou fè nou rete abòne. Ok guys, jan m di nou an, videyo jodi an se yon ti vlog. La, sa se mwen menm ki te pran ti poz pandan m te nan travay mwen pou m te ka vin fè yon ti manje pou G, guys. Ok, lontan se Naïma ki konn fè manje pou mwen, avèk manman m ki konn ban m manje. M pa vrèman, m gen lontan m pa fè manje lakay mwen. E, men kounye a mwen oblije fè manje, guys, ok? Tèt chaje. So la, se lòt bagay jan m te di nou an. E nan klinik ke m t ap travay lan, li tou pre lakay mwen. So, mwen te jis pran ti poz a midi pou m te ka vin fè manje pou G, guys. So, sa se te yon ti bannann avèk sòs vyann mwen t ap fè pou li. Pou nou ka gentan manje lunch ansanm. Apre sa pou m retounen travay. Mezanmi, bagay yo diferan, guys. Se yon lòt choz. Gwo bebe ap oblije jwe wòl granmoun nan kounye a, paske gen de bagay se jis, m pa konnen, kilè kounye a m ap oblije fè yo, paske m anreta nan yon pakèt bagay. So yeah, guys. So, jan nou ka wè an, e nan dènye videyo m, ni nan videyo G-Max te poste an, lè l te vini an, li pa t vrèman an sante, li te mouye lapui, anplis li te fè pil jou Meksik, kote ke klima te diferan, e m panse ke sa te vin fè efè sou sante li. So, lè l vini an, li pa t vrèman nòmal, li te malad, li te gripe, li te gen fyèv, tou sa, e li te gen yon bwonch. Donk, se swen G-Max mwen t ap pran. Ou konprann, li nesesè pou m pran swen l, paske nou konprann, pa vre? So, jan nou ka wè a, n ap manje ansanm. Manje a gou, wi. Men gon grenn bagay manje a pa sipoze pi gou pase l. Pla prefere m nan. Se pa sèlman bèl fanm, fò w konn fè manje tou. Ou se lè m te Sendomeng m ap plenn, ou manje anpil. Èske w manje anpil? Apre sa m vin jwenn moun ki pi manje pase w. M di, oh! E paske m pa manje anpil. Se fè m wè lòt moun manje anpil. Paske m pa manje anpil. Ou panse sa vle di tout moun ta dwe manje menm jan ou menm Anaïma? Anmwey! Lontan m pa t konn separe manje pou moun non. Pou te jou sa m sou recho al pran manje yo. Koz m ap mete, yo ka panse m chich. Paske jan m manje, se konsa m ap mete nan asyèt pou yo. Pou te yo ka pran. Ou te fè m sa Sendomeng wi. M te fè sa on fwa m fè sa. On fwa m fè sa. M pa konn konbyen fwa m fè sa. Mwen veye Sendomeng pou ap ban m manje, ou ban m yon vye ti kal bagay. Tout sa m te bay la, on ti kal li te ye? Yon vye ti kal manje. M di oh. M di ah, genlè Mana chich wi. Se pa vre. M di ah, genlè Mana chich wi. M potko konprann size vant ou. Size vant mwen. M potko konn size vant ou. Oh, si se large, si se small, si se extra large, pou m te ka mezire l byen. Ki size ou wè de ou menm? Ah, medium, paske gen moun ki laj, gen extra laj. Mwen m se extra small. On medium. Men fò m te konnen gason an jeneral manje plis pase fi. Nòmal. Enben e sa wi. Sa vle di ou potko janm konn sa? Non. Se sak fè w wè makèt, lè m al fè makèt m pa janm achte tankou diri, lwil, bagay sa yo. An plis fri. Non, bagay kòmsi m ka annik pase m manje. Pi gwo bagay m achte lè m ap fè makèt, pen. Yeah. Pen, manba, ji, bagay sa yo, e yo menm m achte. Men, si yo fè manje a ban mwen, m ap manje l. E konsa tou, dèfwa m fè manje. Men pou m fè manje, fòk gen moun pou manje l. Mwen, m di w, jan m di w lan, mwen renmen Anaïma nan kay lan la. Kòman w panse nou t ap nan plede fè manje tout tan, fè gwo chodyè manje? Nou pa manje menm bagay? Nou pa manje menm bagay. Kounye a la nan moman, kòman w santi w? Kòman w santi w? Gad figi w! Ou pa kòman m santi m non. Kòman w santi w? Kòmanse yon konvèsasyon. Non oh! Men se oh dat n ap konvèse la. Dat n ap konvèse la. Kòman m santi m de kisa? Kòman w santi w? Kòmsi ou just ap viv yon lòt vi. Kòman? This is a new life. Ki life li ye la? Hein? M ap fè manje pou ou. This is a new life. Se Domeng m pa t konn fè manje pou ou non. Nan fòse. Ou pa t konn fè manje? Non m te fè nan dezyèm mwa. Premye mwa m pa fè manje menm. Non, lè fini premye mwa nou pa t chita tou. Yeah. Ou pa sonje nou t ap plede vwayaje tout kote. Lè m rantre Etazini si se konsa w ye m p ap pran sa nan men w. Mwen menm. Oh pou yon fanm nan yon kay epi lè fini tout jounen moun ap manje nan restoran. Bon kòm tou ou konnen se an vakans ou te ye. Se an vakans m te ye. Se an vakans ou te ye ok nap mache. Èske w ap chita nan kabann kounya? Ou wè m leve m fè manje. Ou sonje m te konn plenyen pou sa anpil? Moun ap di oh. Tout jounen kouche nan kabann. Antre moun anba vant ou. Ki moun ki antre anba vant mwen? Ki moun mwen antre anba vant mwen an? Nay, nay. Naïma, gwo bout Naïma m antre anba vant mwen an. Jounen kouche. W ap pale bay wi. Wi. Tout 2 zè kouche. E m fè kòlè pou m leve. Tankou gon bagay ki kenbe m. Ou pa sonje, ou pa sonje defwa pou nou leve se move san nou fè. Wi, nou fè kòlè, sa m di w, nou fè move san, nou met pye nou atè. Pou nou ale la. Sa yo pase la. Granmoun sou nou. Antouka lavi bèl hein. Yeah. It's nice. Oh oh, pa men sou sa yo nan. Li nice. Lavi nice. How do you feel? Kòman w santi w? Oh, I feel good. Okay. You okay? Wi, se nou menm m ap jere vi touris mwen. Mesye ap pale m de fè manje. Se yon bagay m, kòman m te kapab di w? M pa viv lontan. Wi. Epi tou lè m te Sendomeng m te dezoryante. Paske depi m pa nan kizin pa m, m pa gen afè pa m pou m konn viv, m te konn plenyen pou sa. Kòmsi m pa santi m alèz. M poko fin alèz. E poutan w fin abite Sendomeng wi. Wi. Si m pa chanje ba yo. Banm tèt mwen tande. Oh men, ou pran yon seri de pawòl ou vle pale. Ou pap kite yo menm. Talè, yon moun ki antre Etazini. Yon moun ki antre Etazini wi. Ou pap kite. Fò w kòmanse, fò w kòmanse met fanm sou ou wi afè bagay timid sa. Ou konn vrè non m, se Briyan. Briyan, ou konn sa l ye? Ou konn sa l vle di? Ah men sa se pou ou l ye, pa mwen k rele Briana non. Briyan, Briana. Se pou ou l ye. Ah, ay di ou menm plis ke w se Kira. Fò w ra. Fò m ra. Briyan ap briye. Kira ap fè lera. Ap fè lera. Si nou pran ti kras nan chak. Nou mete l ansanm. Ya n ap ekilibre bagay yo, n ap balanse l. Se sa k fè w vin fè m Kira la kounya? Fò w ra, ou te twò aksesib. E vre? Menm yon ti souri yon moun souri ba ou, ou ba aksè. Kòman sa? Pòt ou ouvri twò fasil. Non, gen yon bagay ou pa eseye konprann. Tande, ban m di w. Sa se nayivte sa ye, tande. Tande, ban m di w, non. Se pou di konsa gen anpil moun kòmsi ki jwe sou sansibilite m. Paske m se yon nèg ki sansib. Ou konprann? M se yon nèg ki sansib, pa vle di m nayiv pou sa. Ou konprann? Men gen moun kòmsi gen moun nan lavi an kòmsi ki pwofite de ou menm defwa, ou pa menm rann kont. Ou ka toujou sansib, ou ka toujou nice avèk prekosyon. Non. M di ok. Ah, konsa, mwen m just sansib, just nice a tout moun, ok, bay aksè. Mwen se son bon bagay sa ye. Se sa. Met nan tèt ou, moun pa ka fè w mal, moun pa ka abize pouvwa, moun pa ka take advantage, moun pa ka fè anyen, ok, just bay aksè. Moun, tout moun vini pou byen. Ebyen, pou m di w yon bagay. Gon bagay pou w eseye konprann. Yon moun ki pa t nan antouraj ou pa ka fè w mal, pa ka pale w mal. Men lè w bay aksè a nenpòt moun antre nan antouraj ou, sa w panse w fè la? Ban m di w byen, dèfwa moun nan, dèfwa ou bay aksè a, kòman w bay aksè a? Dèfwa ou bay yon aksè san ke ou menm ou pa rann kont. Nan ki fason? Nan ede moun. Mwen menm se nan bagay sa m viktim plis. Nan ede moun. Tankou m pa renmen wè moun ap soufri. Ou konprann? E tankou depi yon moun ap pale m kòmsi ap eksplike m kòmsi jan l ap viv, depi m wè m ka ede moun nan, m toujou vle ede moun. M te konsa papa, men m aprann. Petèt, ou konprann, moun gen dwa itilize sa yo menm pou yo kapab, pou yo fè m mal, but, e le pli souvan se moun ou ede, se yo menm ki fè w mal. Ou konprann? Se yo ki vin fè w mal aprè. Yeah. Mwen sa m renmen nan yo a, lè yo panse pandan w ap fè byen pou yo, se egare ou egare. Yo panse se yo k ap bon sou ou. Non, ou ede yon moun fè yon bagay li pa t ka fè. Èske m pa ede w fè yon pil bagay ou pa t ka fè? M pa konnen. Ou pa konnen? Hein? M pa konnen. Ou pa wè jiska prezan m poko ka fè l toujou non. Ou ka wè m still poko ka fè l toujou. Non men se mwen k ap fè l. Se mwen k ap fè l pou ou. Ah, ou fè l pou mwen pito? Wi. Ah, ok. Tant mieux. Cool. Bon, m toujou manje anvan. M fin manje anvan. Lè m manje bò kote w, m gen apeti wi. E vre? E, ou ede m fè bagay m pa t ka fè. M pa t ka chita pou m manje tout manje sa. Ou ta di moun wi. Wè, men m gentan fin manje. Wè, e nan bagay sa yo di timoun e ti bèt la. E fò, se ou menm ki pou fòse l pou l kapab manje. M gentan 3 zè. Gen 3 zè? M al nan lòt klinik lan. M ret adrès nan mwen. Distans 4 è, lè m rive retounen lòt bò an, m ap jis bay tout dosye mwen pou m al lakay mwen. Wè, vi a nètman diferan. Jan w dòmi yè swa la, si e Sendomeng ou t ap leve, ou t ap leve menm non. Mwen menm. Ou t ap leve nenpòt bò 4, 5 è. M t ap gentan leve wi, men m pa t ap leve nan kabann. Wi, sa m di w, e ou t ap toujou rete kouche. Rido an t ap leve m, li t ap fè klè, m t ap fon ti leve, m t ap ret kouche nan kabann. Sa depan de ki kote w dòmi. Si e lakay la. Ah, rido lakay la w di, paske l fè klè. Si se lakay ou, m konn dòmi lakay ou. Oh, m pa ba w yon chanm lakay la? Bon, m ba w yon chanm lakay la. Ou bliye? M mouri! Kiyès ki nan chanm ou an kounye a? Brianna? E ou k pou di m, ou k konnen. Kiyès ki nan chanm ou an? E ou k konnen, Brianna. Mezanmi! Brianna se non pa m nan? Ya e gason. Figi w. M pa okipe w tande. Wi. Mwen menm sa. Kounye a w gen chanm ou Sendomeng. Wi. VIP. Wi, e vre. M pa t konn leve vre non. M pa ka leve. Non. Ou pa t janm leve non. Sa w konn panse menm? Sa w konn panse lè m ret nan kabann konsa? Lè m pa ka, lè m pa leve, m pa kòmsi. Non, ou pa te sonje, sonje kisa m te di w. M te di w konsa, si m rive Etazini, m p ap pran nan men w. Ou pa sonje sa m te di w? Wi. M te di w konsa, a, si se konsa w pral viv avè m Etazini, m p ap pran nan men w non. Men, e lè m te fin di sa tou, se nan dezyèm mwa a. Wi. Lè w gade w wè w ap prale sou yon mwa, w wè m fè l konsa. Oh, yon mwa, 2 mwa, m la menm jan, ap leve nan kabann a midi. E èske moun kraze, kò moun kraze nan stil. Non monchè, oh, pa gen bagay konsa non. Sa k fè kò w kraze? Gason ayisyen pa konsa non papa. Gason ayisyen menm si. Sa k fè kò w te kraze a? Hein? Sa k fè kò w te kraze a? Ou menm kraze kò m nan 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 nan. Nan plede dòmi? Nan plede dòmi. Se vre? W ap met pawòl nan bouch mwen. Mwen k met pawòl nan bouch ou. Ok. E mwen k ede w pale. Kraze kò w nan plede dòmi. Pa vre? Waw! Ok, tèt fè mal. Pa vre? Wi. Mwen fè jounen. Mezanmi, lè pou n al manje. E m prèske mouri. Hein? Sa te pwès. E tout bagay sa yo, yo vin aji sou mwen lè m rive Mexico wi. E vre? Yeah! E men mwen, tout aji sou mwen, ou pa wè nan pandan m vini an la, jan m plede dòmi sou plede dòmi. Pou m ap ratrape tout sa m pèdi yo, tout nwit m pèdi yo. Wi, lè m vini, lè m vini la, lè m vini la, m pa konprann bagay la, m wè dòmi tout jounen. Kisa? Lè w vini ki kote? Lè m fèk rive la. Ou menm? Ou dòmi sou mwen nenpòt. Pandan w vini an? Wi. M dòmi sou, nou pa dòmi ansanm? De fwa. M dòmi sou ou? Non. Kòmsi ou dòmi kite m. E vre? Wi. Pandan w vini an la wi, nan moman an. Wi. Bonè? Ou gentan dòmi yè. Pandan m ap pale ansanm avèk ou, ou gentan dòmi. Fatige. Kò a give up. Fatig. Fatige. M gen anpil bagay m fè pandan jounen an ki kraze kò m. Mwen menm lè m ap pale pa gade m ok, w ap fè m twouble nan sa m ap di an. Gen anpil bagay m ap fè nan jounen an ki kraze kò m. Ou mèt met fanm sou ou. Gen anpil bagay m ap fè ki kraze kò m. E vre? Travay. Travay fanm. Tann mwen, kote ou vini an la m dòmi sou ou vre? E vre? Oh yeah. E pa vre. Mezanmi, mezanmi guys. Twòp koze pale nan ti tèt videyo a. Nou wè koze guys, nou wè pawòl y ap pale. Yo gen rezon di sa k natirèl pa fose a. Ou te mèt ap kache bagay lan, l ap gen pou l lage kanmenm. Yo pa t la, y ap vini. Pran pasyans pou yo, e pa fòt yo. Yeah guys, jan nou te wè nan kòmansman videyo a, m te montre nou yon seri de lòt pati ki te gen pou parèt nan videyo sa. Men tèlman gen koze k pale nan videyo sa, m ap ban nou pran san nou pou nou tande tout ti pawòl pou nou dijere sa nou sot tande yo, ok? Apre sa, m ap lage pati sa ki gen granma avèk lè manman m t ap fè remèd pou G an. Jan m te di nou an guys, G te malad depi lè l te Meksik lan, l te malad, li te pran yon bwonch, li te fè 2 mwa Meksik, li te pran fredi, e l s on moun ki pa manje bagay ki pike, e lè l te Meksik lan, pifò manje yo se bagay ki pike, so li pa t vrèman byen manje lè l te Meksik lan. Donk, lè l vini an, nou t ap pran swen G. N ap gen pou nou wè sa nan yon lòt videyo, paske twòp koze pale nan videyo sa. Ok guys, m espere nou te enjoy. Nou gran timoun, nou konnen Kira gon jan l fè bagay yo, se bagay Kira l fè. L pa jis ban nou sa nou vle a, jan nou vle, li fè l jan l vle a. Pa gen rizèz, se jis rezèv ki gen. Pa konfonn bagay yo. Ok mes amours, m ap ba yo l ti kal pa ti kal. Pran pasyans. Tout vrè team Kira m yo, rete branche, envite zanmi, fanmi pou kontinye grandi fanmi Kira. Jan m toujou di nou, mwen renmen nou, mwen gon lanmou Kira pou nou, epi rete branche pou yon lòt bèl videyo. Bye! M ale, m wont.